Bon, dènyèman m pral Ayiti, m pèdi la, lè kraze m pèdi la. Yo p ap enfòme pou yo vin ba w bon enfòmasyon. M pèdi biyè a. Oh, SMOG, sa k pase? Yo Smoke, sa k ap fèt menn? Monchè Big Pam nou anfòm wi, sa k ap fèt menm? Ah n ap poze menn, nou anfòm wi. Ah ok. So by the way menn, m wè w fè yon shoot movie menn, lòt fwa dènyè m ap gade sou YouTube menn. Ah wi wi, videyo sa kale moun wi. Yo m wè w ap pale de afè 10 000 goud bay menn, dyaspora menn. Yo, m pa wè sa deranje non baz. Sa w ap di la menn? Monchè, ki te mele m menn? Si se pou mwen, ou te dwe fè dyaspora peye nenpòt 50 000 goud, 100 000 goud menn. Paske lè nèg sa yo vin Ayiti, e pwoblèm yo vin bay wi menn. E fanm nèg yo vin pran wi. Ou wè mwen menm la k ap trip Ayiti la baz, depi w tande vakans rive tòg. M tande gen dyaspora nan èpòt, sèlman tèt mwen cho. Paske m gentan konnen tout dòde Ayiti pa gen fanm. Men kote w jwenn a pawòl sa menm sa w ap pale? Oh lè dyaspora antre yo pran fanm ou e pou yo te kite. Mèt la m ale nan de m rele w m pale w pawòl serye avè w mèt la w ap pale rans. Ebyen ok ok n ap gentan pale baz ok. M ale. Oh ki bagay sa? E fout m santi m ta kriye a, e pou la m santi m ta kriye paske m pèdi lajan, m fout pèdi lajan, m pèdi lajan. Jan biyè Brezil vann chè, kounye a m ta pral nan peyi mwen pou m al wè vye fanmi yo, m pèdi lajan. M fin achte biyè a, m fin achte biyè a, m fin achte biyè a, yo di fò m bay 10 000 pyas, 10 000 pyas wi, pou m al bay nan lapòt la, talè fini se pa vre. M pèdi biyè a, m pèdi biyè a, m pa ta pral achte ti bèt, ti kabrit, ti kochon, m oblije pèdi biyè a pou granmèsi. San enfòmasyon. San enfòmasyon, m pèdi biyè a. Dat sa map tann fanm sa mesye. Tèt chaje mesye. Sa kap fèt la? Gran nèg sa kap fèt la? Ou nan vil la? Sa wap fè la ou menm? Monchè Joana map tann la. Map tann Joana m pot ti flè sa pou li m poko janm wèl. Ki ti fanm Smoke? E pa ti fanm lèd ki toujou ak kaye nan men l lan? Ki fanm pa konn lèd non mèt la. Fanm pa konn lèd non mèt la. Depi fanm nan ap bras fanm nan. Monchè, monchè, genlè e poutèt l ap etidye a, e poutèt sa w konn nan mouda ti fanm nan konsa e. L ap etidye kibò? Oh, l ap etidye bon l toujou ak kaye nan men l. Ti fanm nan ak kaye nan men l bagay. Ah, depi w konn ak kaye. Fanm nan menm elemantè 1 l pa fè Ayiti non mèt la. Je m wè manzè, ah. Elemantè 1 l pa fè Ayiti. Fanm nan e manman sòl li ye mèt la. Manzè pral pipi kaye nan men. Manman sòl li ye tonton. Ah, e pou ka fini ti kòb sòl manzè, e poutèt sa w konn nan mouda manzè konsa. Pou ka fini ti kòb sòl li a. Wa monchè, bonjou, bonjou m fyè avè l, bon konnen w pa pèdi. Nèg sa yo pa bezwen enfòme pou yo vin ba w nouvèl. Annik pran bagay k ap pale nan bouch moun epi vin ba w nouvèl. Gad kòman m pèdi biyè a, m pèdi biyè a. M pèdi li. M pral pati. M achte biyè m, malèt mwen nan men m, lòt la vini li ba w enfòmasyon. Li ba w enfòmasyon wi. Li di w pral peye 10 000 pyas, se manti. Sa se yon premye manti. Men kounye a yo vin byen enfòme w bagay la, yo di w se moun ki pral achte ti bèf, ti kabrit, ou pral achte yon machin, se moun sa yo ki gen 10 000 pyas la pou peye pandan tout ane a. M di w m fout regrèt biyè a, m fout regrèt biyè a, nèt m regrèt biyè a. M pèdi li. M pèdi li. Bon kounya pa konn nan ki ane m pral Ayiti paske pou redi fon biyè kòb biyè nan Brezil. Monchè bagay la di. Oh granmoun. Ah sa k pase la? Sa k pase la? Sa k ap fèt menm? A pa mwen, a pa mwen. Kòman w poze w nan vil la la? Monchè, ou wè nèg la fè m pèdi biyè a? M pèdi biyè. Non, nèg 10 000 goud sa yo, y ap fè w pèdi biyè a. Kòman pou moun pral lakay ou ap peye 10 000 goud? Enben se sa. Bon m enfòme w ben, pou tande ben. Alòkile, se moun ki prale al achte machin, al achte tè, al achte ti poul, ti kabrit, se yo k ap bay 10 000 pyas la. Ou wè sa m di w la? Trè kraze, fout santi m ta kraze nèg enfòmasyon sa. Sa jwe l pa jwe. Nèg sa yo menm, konn toujou nan manti pou yo ba moun. M di w santi m ta kriye. Èske sa w di a e sa? Bon, m di w m pale w. Èske granmoun konn kriye pou granmèsi? Sa vle di si yon moun pral Ayiti la, ou pa pral achte kabrit tè, ou men ti bèf, ou pa nan. Ou pa gon pyas w ap bay. Ou pa gon pyas w ap bay. W ap pase nan lapòt la, pye lib. Pèdi biyè! Pèdi biyè! Pèdi biyè! Poukisa moun yo vin fè moun tenten sa la menm? Pèdi biyè! Granmoun, èske w si sa w di a la? Se vre wi, sa verite wi. Granmoun pa janm kriye pou granmèsi. Depi w wè granmoun nan kriye, li gen yon bagay. M pèdi biyè a. Ou menm, alòkile. cheri granmoun. Mwen, wè fi a ban m nenpòt kat apèl manke. Anben, Genlè l konnen ou pral fè transfè a. Se manti l ye ki fè li pa ba la. Bagay la tout kote, m pèdi biyè, m pral fè transfè a. Granmoun, bagay sa M pèdi biyè, ou pral fè transfè a. Depi lè m wè fi a sone m nan. Depi lè m wè fi a sone m nan granmoun. Depi lè m wè fi a sone m nan kè m ap sote. Enben, ou pral fè transfè a. Non, granmoun, non. Ye men, se nèg enfòmasyon an apa, sa k gen la apa? Nouvèl yo fèk tonbe la men, yo di m gouvènman chanje bagay yo men. Ah apa, semèn pase m te gen yon nouvèl, jodi a m gen yon lòt nouvèl men. Paske nèg yo antre nan premye enfòmasyon yo te genyen an men. Lè m di w, lè m di w. Granmoun, men misye. Ok, se ou k fè m pèdi lajan. Se ou k fè m pèdi lajan. Ou k fè m pèdi biyè. Ou k fè m pèdi biyè a. Sou sitwayen m ye men la. Ou sitwayen, fo enfòmasyon. Fo enfòmasyon mesye. Fò nou respekte yon nèg k al lekòl. Respekte yon nèg k al lekòl. Sa n genyen menm? Sa n genyen menm mesye? Sa n genyen mesye? Kisa n genyen? Enfòmasyon. Mesye men sa k pase. Mwen menm se yon ajan k ap bay nouvèl mwen ye. Enfòmasyon mwen ye. Sètadi ke gouvènman te fè sòti yon lwa ki di konsa chak moun ki, chak dyaspora k desann Ayiti ap bay 10 000 goud. Vwala. Men vwala ke dyaspora tèlman andyable, yo pa konnen sa pou yo fè avèk dyaspora ankò, yo di konsa se chak moun k ap vin fè yon tranzaksyon k ap bay 10 000 goud. Nou konn Ayiti kòman Ayiti ye. Yon peyi alanvè l ye. Men poukisa ou pa oblije enfòme byen pou vin bay moun bon enfòmasyon? Se bon nouvèl mwen te genyen. Se pa mwen menm ki bay nouvèl yo. Men se ou k vin ba nou li. Mwen chache nouvèl yo, mwen pote ba nou. Monchè, m pa kache di w m te renmen nouvèl ou a. E kounye a m fache. Men li, men sa k pase. Nan peyi sa nou pa konn ki moun pou nou kwè ankò. Senatè Don Kato di konsa, pa fouye men nan pòch mwen non, m konn ki moun ki rele nou Ayisyen. M konn ki moun ki rele nou. Senatè Don Kato di konsa, bare yo paske 10 000 goud sa p ap pase kou sa. P ap pase nan bagay sa. Kounye a la, Tonton Bicha sòti yon lòt videyo pou l di konsa, se manti se pa vre. Men ki moun pou m kwè? Anpi nan fo nouvèl, m pèdi biyè. M pèdi biyè. Ebyen m pa konnen, se ou menm ki te fè gare. Travay Brezil di. M te dakò a premye nouvèl la. Chak lè telefòn mwen sone la kè m sote. Men nou menm Ayisyen, nou kripya twòp. Si yo di nou pou nou bay 10 000 goud, sa sa fè kouto ta bay 10 000 goud, ou pou nou oblije pèdi biyè a pou tèt 10 000 goud. Pa konn nan kilè m pral Ayiti. Ebyen, lè Jezi vini w ale. Ebyen lè Jezi vini w ale. Granmoun nan, menm yon ti bèf. Lè Jezi vini w ale. Mwen m pèdi biyè a. M pèdi li. Sa fè m pa an dwa pran fòm. M pa achte yon ti radyo. Fanm nan rele m 10 apèl manke men. Rele, rele moun nan. Sa pral ale a mèt la. Rele li. Fè m gen kòb mèt la. Nèg la fin baw yon nouvèl kounye a tande nouvèl li pa bon kounye a m pral gen kòb. Ah depi w tande nouvèl sa vin ratifye la se mantò. Fanm sa li pral rele w, rele w pou w kòb la ba li wi. Men fanm nan sèl m fout voye l ale. Ou pa wè menn, 4 apèl manke wi. Eben lè l rele w ankò se pou w pran apèl la. Non granmoun. Pou kisa w ap kache moun nan la? Non monchè m pa ka nan oh. Yo fin di yon bagay kounye a m pa konn ki may m pral woy. Rele, rele, men pou pran apèl la. Men fanm nan, gad jan fanm nan boude mesye. Eben se fache, fache wi, si l ap rele w pa vle pran apèl la. Tèt chaje. Ah, ou pa pran apèl la non. Non, ah monchè granmoun, donk, ah monchè. Men. Vous avez accédé à la messagerie vocale de. Tonnè! Gade legos, gade legos. Men li, men nèg fanm gen espwa sou li a nan Brezil wi. Men li, men li. Men nèg fanm gen espwa sou li a wi. Men li. Ti sero. Mademoiselle leve pou danse, mesye je suis fatigué. Mademoiselle leve pou danse, mesye je suis fatigué. Oh, je suis fatigué. Oh, je suis fatigué. Je suis fatigué, je suis fatigué. Oh, oh. Mademoiselle leve pou danse, oh, je suis fatigué. Leve pou danse, oh, oh, je suis fatigué.